Kòman? Ki rapò Odma gen avèk koulèv? Èske koulèv ki mouri a pa deranje w mistikman? Mwen menm, mesye, jan lèzòm fòkè, mwen menm, m ta pral gon kou, lè yon nèg ta pral gon koulèv mistik, ki kote l ta pral mete l? Hein? Lakay ou? Mande kote nèg yo al kraze kwa a. Mande yo avè bò lakay mwen ki distans sa genyen. Ou tande? Ou wè pou ta pran moto pou ale, w ap prèske fè 40 avè 45 minit. Kote nèg yo al kraze kwa a? Ou tande? Sou moto wi. Si se a pye pou soti Savyen pou ale anba Daken lè w fin kite Kafou Pèy, si se a pye sa ap pran w nan dezèdtan oubyen twazèdtan. Brase lide. Odma, èske nou konn ale, eskize m, m gripe anpil mezanmi, èske nou konn al Lyankou pou n al kidnape moun? Jamè monchè. M di w sa deja wi mèt Morin. M di w te gon bagay konsa k te pase mwen menm m te bay egzanp la. Ok. Nèg yo te pran moun Lyankou, e moun Lyankou k ap ekri m la. Nèg yo pran moun Lyankou a, mwen menm, lè m vin mennen enfòmasyon, m di mesye kisa nou fè la? Lè a di konsa wi, m tande se yon pwoblèm li te gen avè dam nan l kenbe. Lè yo voye di m sa mwen menm, m pran responsablite m debake, m al pran dam nan kote l ye a mwen menm m pote l Lyankou bay mèt li. Wi mwen menm m te fè sa. E w ap wè odyo a, w ap wè dam nan pale sou plizyè estasyon radyo. E mwen m pa t janm konnen. E paske lè m vin fè sa e dam nan k ka pale. Paske mwen menm mèt mwen menm m p ap ba w manti. M di w sa deja. E vyann pa janm dwoge menm. Wè lè yon nèg w ap viv tout sa w ap fè w pa gen rezon, ou pa ka fè nenpòt ti sa k gen an w ap mouri. Wè lè yon nèg tout inosan dwoge frè. Depi w inosan w dwoge. Mwen si m pa t inosan non pakèt bagay y ap di yo la, y ap tradui, y ap di. Se kòmsi se fini yo bezwen fini avè m. Paske jodi a la gen anpil nèg pati politik k ap rele m di mesye mwen m pa nan afè eleksyon. Jodi a si w wè m bandi se koz eleksyon Ayiti ki fè m bandi. Paske lè eleksyon ap fèt nan gran peyi, m pa janm tande yon eleksyon koz yon nèg bandi. Wè sa m di w? Tout moun ka antre nan reyalite a, tout moun konn kote m te rete, tout moun konn kote m konn ap travay mèt mwen. Se nan ri Sensimon an, se la m re Senmak menn, m fè tout afè m. Amen. Jodi a avè 30, a laj de 35 an, pou yon nèg ta vin chwazi l bandi, m pa t bezwen al lekòl menn. Jodi a kenn moun pa ka konprann reyalite, paske pitit malere w ye menn, nèg ap vin ofri w djòb, di w y ap fè w sesi, y ap fè w seli, bon pou mache avè yo nan eleksyon, y ap pral ba w tèl plas, y ap pral ba w tèl djòb. Lè bagay vin bon, yo wè se mouri pou ta mouri, oubyen se peye y ap vin peye w pou al tchwe moun pou yo. Jodi a, m p ap ba nou manti, mesye, menm si m te tonbe m mouri, mèt mwen, nou p ap janm gon peyi. Menm si m te tonbe m mouri, n a di m te di nou sa. Ap toujou gen bandi nan peyi a. Paske tout sa n ap fè, menm si w tande goumen ap fèt, bagay, w ap jwenn nèg k ap rele bandi an kachèt, k ap di monchè kenbe la pa lage. Manti, yo bezwen yon fòs nan ou menm. Kisa? Pi fò nèg. Talè, talè, Odma, talè, repete, sa w sot di a tèlman enpòtan pou peyi a. Sa di gen nèg k ap rele w an kachèt pou di w kenbe la. Wi, ou mèt tande yo te di konsa ou anvi sot nan bandi, w ap jwenn gen nèg nan gouvènman k ap rele w k ap di monchè kenbe la, monchè pa okipe nèg k ap pale manti, sa vle di moman pa yo a yo bezwen pou rive, lè moman pa yo a fin rive pou ka kore yo, apre lè pou kore yo, apre lè yo pa bezwen ankò, yo pral bezwen jis nan 5 an ankò yo maltrete w ankò. Wè sa m di w men. Jodi a m p ap ba w manti mèt mwen, mwen menm, menm si m te tonbe m mouri la, bandi p ap janm fini nan peyi a. Paske nèg p ap janm pa ofri bandi zam, nèg p ap janm pa ame bandi, paske pou enterè pèsonèl yo. Sa di nèg yo pa wè popilasyon an. Menm nèg ou wè k ap pale nan radyo, menm lòt jounalis ou wè k ap pale nan radyo, poukisa w konnen? Sa vle di nou menm nou deja pa an favè l. Sa vle di li menm li gen yon klib Jan Deni, li prale pou depite. Sa vle di l kore yon bò. Sa vle di bò l kore a. Nou menm si nou pa la kounye a lè eleksyon, bò sa pral ba l eleksyon. Sa vle di enbesil yo, kon lè eleksyon fini tou. Ki bò? Li bliye w lontan. Paske yo, m p ap ba w manti, si nou pa eklere avèk tèt nou, si nou pa panse avèk tèt nou, jodi a, gon seri de eksperyans m vin fè, eksperyans sa yo m kwè yo vin fè m tèlman konprann, m konprann twòp. Paske lè yo bezwen fin avè w, yo pa, yo wè se yon pòt fè w ye, yo bezwen fin avè w, enben yo lage tout agiman sou do w. Yo lage tout chay sou do w. Tout sa w fè ki bon, yo pa janm pale l. Men se sa w fè ki mal yo sèlman yo pale. Èske nèg G9 yo, èske nèg G9 yo ki te kontakte w deja, yo pa reantre an kontak avè w, yo pa rele w ankò? Non, mwen, m pa t janm nan G9 non, patwon. M pa t janm nan G9. M te toujou di mèt Morin sa. M te toujou di si nèg yo se yon lapè serye y ap fè, mwen m ladan l. Men si se yon lapè pèpè, mwen m pa ladan l. Men yo te rele w. Nou te fè lapè nou deja. Mèt Morin, figure w byen. Nou fè yon rankont, nou fè yon lapè ki fè, ki dire nan 3 mwa. Wout nasyonal la, lè m konn soti sou li mèt Morin, e de cha l te konn genyen wi. Wi, nou soti yon ekip nèg ap kiracha, yon ekip nèg ap pran machin wi. Se sa nou te konn fè. Men jodi a, nou te chwazi pou nou poze, pou nou fè yon seri de lòt aktivite. Pou Leta a mande, nou pa di pou Leta ba nou kòb, nou pa di pou Leta ba nou lajan pou n annik voye kòb bay bandi an likid. Men m panse, jodi a, tout lòt ti jèn ki avè m yo, nèg la li menm, figure w byen mèt Morin, on nèg ap travay 100 dola pa jou l andeyò, manje l pa sou kont li. Èske nèg la pral riske pou l al brake yon machin? 100 dola sa l fè a, e nan travay li fè l, a kouray li l fè l wi. Lè nèg la al brake machin, se pou yon pwoblèm li fè l wi. Se pou yon pwoblèm grangou wi. Men si nèg la nan travay, l ap manyen de gouden, sa yo pa pral enterese l non. Lavi pi enpòtan ke tout bagay wi baz. Pandansetan moun nan pral brake yon machin, se yon risk li ye wi. Li konn ak ki l ap kwaze, ak ki l p ap kwaze. Hein? Men ki travay ki genyen? Hein? Ki devlopman ki fèt? Hein? Leta pa bezwen ba nou kòb, vin mete yon, vin fè yon dlo potab la, pandan y ap fouye sòl, nèg la ka travay, nèg la ka fè de goud edmi, li anplwaye l konnen chak kenzèn la, l ap touche, l ap bagay, l ap sesi, vin nan lekòl la, la vin fè yon seri de aktivite, ou wè sa m di w, vin pwodui yon seri de bagay pou jèn yo ka jwenn travay, demen si Dye vle pou nou gon peyi menn. Men se konsa, tout jounen n ap kouri dèyè bandi, e tout jounen chomaj la ap fè lapli e lebotan. E tandiske nèg yo yo menm, yo se vòlè kòb moun, fè malere fè kidnapin pou yo, wè sa m di w, pou lè Ah, se nèg yo k fè malere fè kidnapin pou yo? Wè sa m di w menn. Odma, e nèg yo k fè malere fè kidnapin pou yo? Bon, mèt Morin, ban m di w ti bagay byen, mèt Morin. Mèt Morin, on moun ki ka konprann reyalite l ap konprann li. On moun ki pa ka konprann reyalite tou, sa se biznis ou. Alò mwen dwa pa chwazi fè l. Men gen plizyè nèg ki konn envite m ladan l. Wi, gen plizyè gwo bwa ki konn envite m, ki konn di m monchè bagay, e kòm ou konnen, nèg la andwa la lwe on moun la, mwen dwa pa janm soti lakay mwen m ye, epi yon nèg kidnape on moun Pòtoprens kite l ban mwen la a. Kisa? San ke m pa al Pòtoprens wi menm. Sa di ou di m gwo bra kidnape moun nan pote ba ou? Wi, se lè mwen annik vini, m gentan konnen, se yon bandi m ye tout moun konnen m pa pè cho. Li kidnape moun nan li pote l ban mwen. Epi l annik ale l fè kontak li, li di monchè 400 mil dola. Lè moun nan fin di w 400 mil dola, kounye a la li menm, kòb la e nan men l l ap pase wi. Lè nèg la vini, l ka annik di monchè e ou menm ki bandi a, l ka di monchè men w 50 mil dola, men kòb la e pou ou vre menn. Pitit malere, kiyès ki ta pral lage 300 mil dola ameriken nan men w? Sa ki ta pral lage 400 mil dola ameriken nan men w? Sa vle di osèl se yon komès gwo bra yo ladan l. Kounye a se pou pa klere, nou menm pèp la nou pa fè je nou klere, n ap fokis de yon malere, n ap fokis de yon nèg ki bandi, e vre, enben fokis de mwen pou nou wè se pa nan tou n ap lage tèt nou. Lè m fin mouri. Gouvènman, frekan pou l frekan monchè. Si yo pa voye yon nèg tire w, w ap mouri menn. Ala kote gen koze papa. Pase depi w wè nèg la gentan di w li anve tèl moun ba w, l di w se tan kòb e tan kòb wi, pase l gentan konn kiyès ki moun nan wi. Swadizan li gentan konn kiyès ki paran moun nan, li gentan konn kote moun nan ap travay, ki wotè moun nan, ki kantite lajan moun nan gen, li konn tout bagay yo wi. Sa di li gentan vizite kanè l, tout bagay nèt. Wi, bon pou li gentan konn kiyès moun nan ye. Lè sa li menm li vin di nou kenbe pou li, la konsa li bab nan men nou. Wi, li fò kenbe l. Li fò kenbe l. Sa k fè l fò kenbe l? Paske w gen yon non. Li menm li p ap ka pran l pou l al met nan salon lakay li, ou swadizan pou l al lakay li, pou madanm li ak pitit li resevwa se bagay komèt sa yo, zak sa yo l ap komèt. Lè konsa yo k mande ranson an. Pou manman l sa pa l fè l ta konnen e sa yo l ap komèt. Lè konsa yo k fè pri a, Odma? Kòman? Lè konsa yo k fè pri a? E yo k negosye? Wi, yo k fè pri a. E sa m di w, yo gentan konn moun nan. Yo gentan konn moun nan kiyès li ye, kiyès ki paran l, ki konbe kòb li ka posede tou. Ou pa konprann? Men mwen menm m pa konn anyen de moun nan. Si e bagay pa m, tankou m ta wè moun nan oubyen m kenbe l, m ka pran machin moun nan. Ou pa konprann? M ka pran machin moun nan, m ka di moun nan monchè ale voye yon 200 mil goud ban mwen, oubyen voye yon 300 mil goud ban mwen, oubyen voye yon 100 mil goud ban mwen, oubyen voye yon 150 mil goud ban mwen. Sa se bagay pa w pèsonèl w ap regle avè nèg ou yo. Men lè w ap travay avèk gouvènman, w ap travay avèk nèg ki konnen sa y ap regle a, ou pa ka di sa baz. Sa vle di, ou kon, gouvènman konn pote ba w kenbe tou, kèk moun. Ah monchè, depi m di w sa chèf, mwen m di w sa nèg yo se konsa yo ye, m di w malere pa ka fè kidnapin. Pa fè malere, paske m ka al nan makèt. Lè yo kidnape moun nan, fò yo pote bon manje makèt ba li, kèlkeswa bagay moun nan bezwen. Yo fè moun nan nan liks wi. Ah, moun nan kidnaping nan wi. Wi, moun nan nan liks wi, paske yo gentan konn kote kòb yo ap soti monchè. Yo gentan konn avèk ki moun yo annafè, yo konn moun yo leve ak ki moun mouri. Men pou ou ka chita lakay ou la ou yon nèg rele w li di w yo menn, men m ap mennen yon moun ba ou wi menn. Epi l annik ale l pase l mennen yon moun ba w. mèsi. E valè gran chèf ki konn ap vin lakay mwen nan nwit. K ap pot moun pou ou. Valè gran chèf ki konn ap vin lakay mwen nan nwit. Poukisa yo pa veye yo, pa kenbe yo? Pou yo tande yon ti malere ap pale o wi, yo di se antèn Odma, antèn Odma. Mwen pa gen youn nan gran gran chèf sa yo ki pa gen nimewo telefòn mwen non. Sa di tout chèf anndan peyi a gen telefòn ou? Wi. Yo pale avè w. Kote gen koze papa. Ah, pa gen yon chèf anndan peyi a ki pa gen telefòn mwen. Si yon chèf anndan peyi a di l pa gen telefòn mwen nan visye l ye. Mwen Odma ki di sa. Pa gen yon chèf anndan peyi a ki pa gen nimewo m. E sa k fè m tande lè yon moun malere, o ban m gade pou m wè si m wè nimewo Odma. Bon, al fouye telefòn gran chèf yo tou. Al fouye telefòn otorite yo tou. Kote nou? Se pa malere pou n ap nwi, tandiske bagay la nan zòrèy. Nèg la kanpe nan yon machin, li se yon gran chèf, li di monchè al gade si w pa wè nimewo telefòn Odma sou tele. E ou menm ki genyen non konn ap pale avè m nan? Èske se yon antèn ou ye pou mwen? Mesye nou fè malere yo sibi twòp, twòp move bagay menn. Pandansetan e nou k ap regle afè nou, epi ankò nou menm ankò k ap fè malere soufri. Sa vle di. Lè yo sa wè sa la se antèn. Pou m se antèn. E tandiske ou menm chak jou pale avè m. Sa vle di Odma, gen de moun yo pran, yo ba w kenbe, yo pot ti makèt pou yo. Bon, mwen m pa di pèsonèlman. Sa vle di ke mwen m p ap ba w manti. Mwen m ka eksplike w kòman bagay yo ye. Se konsa jan w wè m eksplike w la. Sa vle di mwen m pa bezwen, gon seri de bagay m pa bezwen rive pi lwen avè w. Sa vle di m wè nou menm, nan peyi Dayiti, yo pran nou pou enbesil. Yo pran nou pou gwayil. Yo pran yon pakèt moun y ap mete devan, tankou se yon pakèt bann kochon y ap mennen pou y al fè yo manje pay. Ou pa konprann? Men poukisa yo oblije touye moun yo? Nou gen pou konprann nan tèt nou, pou nou wè moun pa ka fè nou fè tenten. Poukisa yo oblije touye moun yo dèfwa? Nèg la fin pran yon zam, sa l ap pran de twa moun, di w al goumen a Odma. E zam nan ki moun ki ba ou l? Li menm. Kiyès ki fè kòmansman an? Nèg la konnen ki kantite materyèl li lage nan men w, avan pou yon moun rive sou ou, l ap nan kanmenm. Epi kounye a la, l ap vin sanble w pou voye w goumen avè m, paske se bandi m ye. Men kiyès ki fè bandi a? Poukisa yo oblije touye moun yo dèfwa, Odma? Touye moun? M di w poukisa yo oblije touye moun yo kidnape yo dèfwa? M di w sa wi mèt, m di w sa wi chèf.